Ou menm ki souvan gen difikilte pou w prepare yon bagay pou manje, swa pou ale lekòl, swa pou al travay pou mete nan bwat ou, ebyen mwen pral montre w kòman ke nou kapab prepare youn fasil e rapid. E non sèlman sa tou, ou menm ki pa manje vyann, ki toujou pretan manje w difisil pou fè, ebyen m pral montre w kòman ke nou kapab fè krèp sa, san ke w pa itilize vyann ansanm avèk sèlman lòt engredyan. Rete nan videyo sa, ou pral wè tout kijan ke Widoo li menm li te prepare l. Pou mwen prepare l, ti nounous Widoo yo, la n ap wè la mwen genyen kawòt mwen an ke m ap rape. Men nou pa bezwen enkyete non, kawòt lan li te gentan lave, li kale epi mwen rape l. La mwen genyen pat krèp mwen an ki tou vini prepare. Donk mwen te fè yon videyo sou Facebook lan, mwen te montre kòman ke nou kapab prepare l. Sa ou kapab itilize l pou takòs, ou ka itilize l tou pou krèp, ok? Aprè ke mwen fini montre nou sa, se li menm mwen achte l tou prepare paske m pa t ap gen tan pou m fè l. Epi la mwen gen tomat mwen ki gentan dekoupe, epi kounye a m ap dekoupe pwavwon. Mwen itilize pwavwon jòn, pwavwon wouj, pwavwon vè. Men li depan de ou menm, si se yon sèl grenn kalite pwavwon ou gen yon sèl koulè, ou kapab itilize l. Sa n ap gade la, se yon bwokoli. Isi an Brezil, mwen rankontre avèk de kalite bwokoli. Sa m te tou souvan konn itilize l chak jou. Mwen m pa t janm konnen si se bwokoli ke l te rele. Se bwokoli l te ye tou. Ok! Aprè ke mwen fin lave l, ebyen mwen dekoupe l, kounye a mwen pral pase ansanm avèk swit preparasyon m nan. La mwen gen la yon kastwòl ke mwen mete yon ti bè, yon ti lwil ladann nan dife a yon fason pou bè m nan pa boule. Epi la mwen mete pwavwon ansanm avèk tomat mwen an. Aprè ke mwen fin mete yo nan chodyè a la, ebyen kisa m ap fè? M ap byen, byen melanje yo ansanm. Aprè ke mwen fin byen melanje yo ti nounous Widoo, ebyen kounye a kisa m ap fè, mwen ajoute bwokoli m nan ladann epi mwen kontinye byen melanje l, epi mwen ajoute kawòt mwen an ladann ti nounous Widoo yo. Aprè ke m fin ajoute kawòt la mes amours, ebyen m ap kontinye melanje l, ebyen mwen pral mete epis aprè sa pou m fè yon ti kouvri l pou l kapab kwit, ok. Li depan de ou menm, lakay ou sa ka rive ou gen yon kalite epis ke ou prefere, yon kalite ke ou konn itilize. Men menm sa m konn itilize, se poud pwav, paprika, poud jenjanm, safran, se yo m itilize ansanm avèk m konn itilize fèy mant sèch, mwen mete ti sèl. Se kalite bagay sa yo ke m itilize kòm epis nan kwizin mwen. Aprè ke mwen fin mete yo, mwen melanje yo byen melanje yon fason pou legim mwen an pou l kapab pran tout epis yo. N ap wè kòman ke l ye la. Mwen pral mete, la m ap ajoute yon ti grenn wowoli ladan li. Aprè m fin ajoute wowoli a, m ap byen melanje l epi m ap kouvri l pou m kapab kite li kwit. Ok? Donk m pa bezwen di nou kòman bagay sa pral vrèman vrèman bon nan bouch ti nounous Widoo. Aprè ke mwen kite l pou l fin kwit, epi kounye an mwen pral fè montaj mwen an. Men avan m fè montaj mwen an, krèp lan kisa m toujou fè l? Mwen toujou mete yon kastwòl nan dife, yon kastwòl epi mwen mete l ladan l pou l kapab pran ti koulè, epi aprè sa pou m kapab fè montaj la. Men si w vle tou, ou kapab mete krèp lan e engredyan yo ladan l avan, fas ou a, avan ou mete l sou dife. Mwen pase yon ti krèm cheese. Aprè ke mwen fin pase krèm cheese nan ti nounous Widoo yo, epi la, mwen mete fas mwen te fè a legim nan. Aprè ke mwen mete fas mwen an, kounye an, mwen ap plwaye l. Mwen menm mwen plwaye l nan fason sa, men ou menm ou kapab plwaye l nan fason ki fè w plezi, nan fason ke w ap bezwen l, w ap renmen l. Ok, aprè ke m fin rekase l mes amours, ebyen men kòman ke li parèt. Ok, ti nounous Widoo yo. Vwala. Ou kapab fè l nan stil anvlòp, ou kapab fè l nan stil kare, ou kapab fè l nan nenpòt stil ou vle. La mwen pase yon ti krèm cheese ladan l, yon fason pou l ka leve, pou l pa ouvri pou kont li, ok? Donk, m ap kontinye ansanm avèk menm fason ke m te fè l lan, nou pral wè kòman ke m fè l. Mwen pase krèm cheese. Ou menm ou ka mete bè. Si w pa gen l, ou ka mete mayonèz, ou ka mete nenpòt sa w vle. Mwen mete yon kiyè fas. Aprè m fin ajoute fas lan, kounye an n ap wè ke m ap rekase l. Jan m di nou an, nou kapab rekase l nan fòm ke nou vle, nan fason ki fè nou plezi. Vwala. Ebyen se konsa ti nounous wid yo ke mwen menm mwen rekase l, m ap fè l konsa pou tout lòt yo. Kounye an, aprè ke mwen fini la, m ap fè yon ti ji. Ou konnen fò m fè yon ti prezantasyon avèk, alò yon ti shake ke m pral prepare. Sa mwen te genyen fig mi yo, mwen te dekoupe l, mwen mete l konjele nan frizè a. Mwen genyen frèz epi mwen gen yogout natirèl. La mwen gen adès ki se yon lèt vejetal, donk li fèt ansanm avèk soja. Men ou menm ou kapab itilize swa lèt oubyen lèt ki fèt lèt. Ou kapab itilize lèt avwàn, ou kapab itilize lèt, nenpòt lòt kalite lèt ke ou vle. Aprè ke mwen fin mete fig mwen an ansanm avèk frèz mwen an, mwen ajoute yon ti yogout natirèl epi mwen mete yon vè lèt vejetal. Kounye an mwen byen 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 mikse yo ansanm ti nounous sou dwe n ap wè kòman ke li ye la, l ap byen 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 blende. Aprè ke li fin byen blende, ebyen li gentan prè. La, Widoo toujou bezwen mete yon ti chèlbè. Nou genyen la, mwen genyen sa se petal mwen genyen, epi mwen fè yon ti senp dekorasyon ki pa gran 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 choz, ok. Aprè ke m fini, mwen mete krèp mwen an nan yon ti asyèt, epi la mwen genyen kòm fwi zoranj ansanm avèk pitaya, pòm, epi rezen. Mwen pa konn ki non pitaya genyen an fransè, ok. Mwen pa konn ki non ke l genyen, paske se lè m vin isit mwen fè rankont ansanm avè l, mwen pa vrèman konn ki non, si genyen l tou Ayiti oubyen sou ki non l ye. Donk se sa mwen te fè. Epi sa se shake mwen an ke mwen te prepare a, mwen mete li. Ok, ti nounous Widoo, nou tèlman fè prese, donk malerezman n ap wè jan fas kouto a ye, men lè nou ap met pa nou an, vire l pou lam kouto a bay sou bò dwat. Ok, ti nounous Widoo yo. Epi la mwen mete yon vè te sou tab la. Si w vle, ou kapab prepare l le maten konsa pou w manje oubyen pou mari w, pou pitit ou. E konsa tou si w vle ou kapab prepare l pou w mete l nan bwat pou w al travay, pou w ale lekòl ansanm avèk li. Ebyen ti nounous Widoo yo, se sa ke m te pote pou nou jodi an. Pa bliye kite yon like sou videyo a pandan w ap gade l, pataje l tout kote e sitou toujou kite nan kòmantè yo pou di ki bò w ap gade videyo sa. A la pwochèn pou yon lòt videyo, pa bliye ke m renmen nou anpil.